Bonjou, bonswa, ansanm avèk tout moun ki pral gade ti tèt zen sa. So, n ap mande w rale chèz ou, rale gode w, rale manje w pou vin pran ti tèt zen sa. Gen zen, men pa gen bouch, ann kòmanse ansanm avèk aktyalite a. Aprè live Strong te fin fè a, Fednaelle te deside reponn Strong. So, ann nou gade pou nou wè kisa Fednaelle te di! Ta sanble nan live Strong te fè an, li te di Fednaelle bouzen. So se sa k fè Fednaelle te deside ale sou Facebook pou li te fè misye repons. So, nan opinyon pa m Fednaelle, lè Strong te fin fè live lan, ou pa dwe fè l repons. Poukisa? Paske ou gen 2 pitit ansanm avèk li. Mwen pa pran ni pou ou, ni pou Strong. Mwen pa konnen nou youn nan. But pou respè w, ansanm avèk respè pitit ou, e ansanm avèk respè moun ki nan vi w lan, ou pa dwe reponn li. Kòm se di an, ou pa t sipoze reponn Strong lè li te fin fè live lan. Sa vin demontre m ke ni ou, ni Strong, nou youn nou pa gen matirite lakay nou. E jan m te sot di an, si Strong te gen respè pou moun ki nan vi l lan, li pa t ap ale monte pou l te fè live pou l ap pale. E ou menm tou, si w te gen respè pou moun ki nan vi w lan, ou pa t ap janm ale reponn Strong aprè l te fin fè live lan. Mezanmi, gen yon ti konsyans pou pitit nou an n ap leve a. Kijan sosyete an pral gade pitit nou yo? Kijan? Lè konsa, nou pral fè timoun nan san valè nan sosyete an. San valè. Mezanmi mete granmoun lakay nou, nou pran timoun piti, met granmoun lakay nou. Paske lè timoun nan pral leve, sosyete a pral di konsa, an, manman pitit sa, papa pitit sa, bon yo te konn nan hing hong kounya la pou y ap vin bagay. Mezanmi, gen respè, bay timoun yo yon chans. Ta sanble Fednaelle ap fè silans, paske li di, mezanmi, se sur m ap fè silans, men kote bon sans misye ye? Ou te konnen yon moun, ou prann ou ansent li. So n a fin li rès la. Mwen menm ti konsèy m ap ba ou ma chère Fednaelle, si w ta deside pa reponn misye, pa poste, l ap bon pou ou, ni pou pitit ou yo, ni pou fanmi w, paske lè sosyete an ap gade nou, li ba nou yon pakèt bann mo k pa pou nou. Moun sa byen di anba pòs li an. Ou kòmanse raz anpil, mwen pa renmen moun ki pa tande dat fanatik ou yo ap di w bay vag. So moun sa byen pale nan kòmantè lan. So n ap fin li rès lan. Moun sa ba l yon bèl konsèy. Moun sa di manzè k ap detwi pwòp tèt li ankò se pa moun tande manzè pale twòp. Ou pa ka sipèsta pou pale konsa. Yes, lè w se yon aktris gen de bagay moun ap di ou pa bay sa yo valè paske ou konnen ou se yon piblik. On lòt moun di ankò, m ap redi w sa ankò, ou fè yon bagay de mank de matirite yes, ou pa gen pou jistifye devan pèsòn. Yes, sa moun sa di an se yon bon konsèy li ba ou Fednaelle. Paske Ayisyen kijan yo ye, y ap toujou chofe, y ap toujou bagay. Kounye a yo pral di w, men Strong te fè live, so pou ka vin reponn yo, pou yo ka vin mete w nan cho. Cheri, pa okipe yo, paske Ayisyen se konsa yo ye. On pakèt bann lòt moun, mezanmi m ap mete pòs yo pou nou, n a li yo. On pakèt bann lòt moun ba l bon konsèy, genyen tou se Strong y ap joure. Mezanmi mete karaktè nou sou nou ok. Gen youn ki di fè djòl Strong santi anpil ooh m pa ka li sa humm na fin li rès yo. Gen yon lòt moun ki di si w te fè silans ou t ap jwenn jistis ou deja, ou plenyen twòp, ou bay papa pitit ou twòp valè. Ou panse l t ap di byen de ou? Yes, moun sa byen di. Lè w ap tann jistis ou, lè w chita w ap tann jistis Bondye, ayayay mwen li ba ou l byen rapid ma chérie. So si w fè silans, ou ret nan silans ou, w ap jwenn jistis ou. And then, moun nan di w konsa, ou panse ou plenyen twòp, ou bay papa pitit ou twòp valè, ou panse l t ap janm di byen de ou. E moun sa, m ap di w se pa vre cheri, paske gen de nèg ou ansanm avèk li, lè w fè pitit ansanm avèk li, li respekte w e l respekte pitit li. Mezanmi, se ti zen sa m te pote pou nou. N ap wè nan yon lòt aktyalite. Bye!.